Bonswa, bonjou, depandamman de lè w ap swiv emisyon sa a, ki se Adelante, ki pase sou chanèl YouTube Mister Chilling nan. Ebyen, jodi an, nou p ap kenbe w twòp, piske nou konnen Adelante se yon emisyon anndan l nou pale sosyal, nou pale damou, nou pale de tout et de rien andedan Adelante. Se pratikman dezyèm sòti emisyon sa a, donk nou kontan avèk ou pou sòti espesyal sa a, men fwa sa a, se pa de lanmou ke nou pral pale w, men nou pral pale w de bagay ki ap enpòtan pou ou menm pou kapab rete an bòn sante. Genyen 6 konsèy, 6 bagay ke ou menm ou kapab fè ki kab pèmèt aske ou rete an bòn sante. Premye bagay lan, ou dwe dòmi byen, sa vle di lè ou dòmi byen e kè ou li byen repoze avèk anpil lòt aparèy ankò nan kò ou ki vrèman enpòtan pou ke yo jwenn ti repo lè ou dòmi byen. Li konseye pou ke ou kapab leve nan menm lè ke ou te konn leve a. Sa vle di, si ou te dòmi a 10 è di swa, li enpòtan pou toujou dòmi a 10 è di swa. Si ou te konn leve nan 6 è di maten oubyen 7 è di maten, donk li enpòtan pou ke ou reveye nan menm lè sa a. Lè sa a, afè ou yo, kò ou, aparèy ki nan kò ou yo, y ap byen fonksyone. Donk, li konseye tou pou ke ou kapab dòmi nan yon chanm ki fè nwa. Pa egzanp, ou pa kite limyè limen kote w ap dòmi an. Sa ap pèmèt aske ou byen dòmi e w ap rete an bòn sante. Dezyèm bagay ke anpil moun ta dwe fè, pa neglije sa. So, m konnen se sa ki pral fè anpil pale anpil, men kanmenm n ap pataje l avèk ou. Fè lanmou 3 fwa pa semèn. Sa vle di fè lanmou 3 fwa pa semèn, sa ap ede w retire strès lakay ou e l ap pwoteje w kont kansè pwostat e medam yo tou, l ap ede yo avèk sen yo, paske lè ou fè sèks 3 fwa pa semèn, sa li kapab ogmante esperans de vi w jiska de 10 an. Sa vle di si w t ap viv 40 an, w ap fè 50 an. Ok? Donk, m panse ke li enpòtan pou ke nou gade sa. E mwen konnen gen anpil moun ki se kretyen, ki levanjil, ki konnen sa Bib lan di, ou sipoze marye anvan w antre nan sèks. Men, m pa konnen kòman nou pral fè l, m pa konnen kòman n ap jere l. Li enpòtan pou ke ou fè lanmou 3 fwa pa semèn. E sa ap ede w chase strès lakay ou, l ap pèmèt aske lespri w byen dispoze, men pou fè sèks lan, pou antre nan relasyon seksyèl lan, li mande de kondisyon, fòk ou marye dabò. Gen moun ki pa marye, ki chwazi antre nan relasyon seksyèl. Twazyèm bagay ke w dwe fè ki kap pèmèt aske w rete an bòn sante, pa fimen. Pa fimen. Sa vle di, ou menm k ap pran tabak, ou menm k ap fimen sigarèt, ou menm k ap pran kèlkeswa dwòg, whatever sa w ap pran an, ebyen, li enpòtan pou ke w fè yon ti kanpo sou bagay sa yo, paske yo ap ba w kansè nan kò ou, epi y ap gate poumon w. Dotranplis, y ap fè w vyeyi rapid, sa vle di, ou kapab wè w jèn, ou gen 20, 25, 30 an, epi ou gade wè nan machwè w tèlman w fimen, li fè w sanble avèk yon ti granmoun ki gen plis ke 60, 70 an. Ok? E katriyèm bagay, fè spò omwen 3 fwa pa semèn, chak maten osinon chak aprèmidi, sa pral depan de disponibilite w, men li enpòtan pou ke ou menm ou kapab fè spò 3 fwa pa semèn. E lè w fè spò, li pèmèt aske kò w rete djanm, li pèmèt aske fyèv pa antre sou ou nenpòt kòman, nenpòt ti maladi pa ka mete w kouche. Lè w fè spò, ou rete djanm, li enpòtan pou ke w fè sa minimòm 3 fwa pa semèn. Senkyèm bagay, sa a, se yon bagay ke w dwe kenbe, renmen tèt ou epi kwè nan tèt ou. Ok, renmen tèt ou, kwè nan tèt ou. Lè w renmen tèt ou e w kwè nan tèt ou, ou pa okipe w de sa moun ap di, ou dwe gen yon sèl mo, wi e non. Sa vle di lè w kanpe dèyè yon bagay, ou kanpe dèyè l nèt, sa ap pèmèt aske moral ou rete toujou wo, sa ap pèmèt aske ou rete an bòn sante. Tande! Sizyèm e dènye bagay pou n fini, se yon bagay ki enpòtan anpil, ke chak moun ta dwe fè, ebyen, sòti al fè ti flann ou, sitou nan zòn kote ki gen forè yo, sa ap pèmèt aske ou detann ou pi byen, sa ap pèmèt aske ou santi w alèz lè w ap kontanple lanati, donk sa ap ede w diminye depresyon, ebyen w ap jwenn de bagay pozitif, donk e pwomnad sa li ta dwe dire omwen 90 minit, donk se inèdtan 30 minit li ta dwe dire, donk m panse ke se sa ke nou te pote pou ou aswè a. Anndan emisyon sa a ki se Adelante. Pa bliye Adelante li fèt pou ou menm, donk li enpòtan pou ke ou kapab pouse emisyon sa a, se emisyon pa w ke li ye. Donk li fèt chak dimanch, nou toujou kite espas pou jèn ki vle pale avèk nou, men an atandan ke nou genyen tou lè mwayen disponib pou ke nou kapab jere emisyon an nan jan nou dwe jere l. Mèsi a ou menm ki te pran tan e pou te tande nou. Nou espere ke ou pral mete sa nou di ou yo la an pratik. Ebyen nou te pote 6 konsèy, 6 bagay ke ou kapab fè ki kab pèmèt aske ou rete an bòn sante. Ou dwe byen dòmi, e se premye bagay lan. Dezyèm bagay lan se fè lanmou 3 fwa pa semèn, 3 rapò seksyèl pa semèn, sa ap ogmante esperans de vi w de 10 an an plis. Epi twazyèm bagay lan se pa fimen, nou konnen kisa e lè w fimen kisa l bay, li bay pwoblèm sante. Epi katriyèm bagay se fè spò 3 fwa pa semèn minimòm. 3 fwa pa semèn, fè spò, sa vle di ou kapab al nan gym, ou konprann, ou kenbe kò a yon fason tight, yon fason pou nenpòt ti maladi pa atake w. Epi, senkyèm bagay ke nou te wè avèk ou, se renmen tèt ou, epi kwè nan tèt ou, paske sa se bagay k ap kenbe moral ou wo, w ap toujou rete pozitif, w ap toujou fè sa ki bon e toujou bat tou lè w kwè nan tèt ou an, lè pa egzanp ou pran yon desizyon, kit li pozitif ou negatif, m panse ke l ap trè enpòtan pou ke w kanpe dèyè sa w di an, epi that's it. Epi sizyèm e dènye bagay se sòti al balade, al enjoy ou, sitou nan zòn kote ki gen forè yo, sa ap ede w anpil, anpil e l ap diminye nan depresyon ke ou menm ou ta kapab genyen. Pa egzanp, mwen menm, mwen se yon nèg ki strese anpil, donk gen de ti sòti ke mwen menm mwen fè, gen de dòt abitid ke m bay tèt mwen, donk sa ede m anpil pou ke, alò pou ke mwen pote pou nou emisyon sa a, li te vrèman fè w plezi. Nou ap mande w sèlman abòne, like, pataje. Si w te gentan abòne, pataje avèk zanmi w, fanmi w pou ke yo kapab ba nou love lan, se sèl mwayen ou kapab sipòte nou. Mèsi, non pa m se Renald Charles aka Mister Chilling, se mwen ki te la a pou m te pote pou nou emisyon ke nou renmen anpil lan ki se Adelante. On sèl nimewo nou kapab toujou jwenn Adelante se 8 49 701 44 77, 8 49 701 44 77. Mwen renmen nou anpil, se te yon plezi pou m te avèk nou. Bye bye, ciao!